Non pa m se Luckner Dormelus. Nan yon ti kay ki kouvri ak tòl, ki ka sèlman pare solèy, se la Luckner Dormelus ap dòmi leve depi 6 lane ak 3 pitit li yo. Nou nan enpas Serafen nan pòs Machan. Luckner deja sou de pye militè l, nan kèk segond l ap kite lakay pou al gad kot lavi fè kwen. Li se yon machann pwawo byen koni nan pòs Machan. Lage timoun m pa la tande, m pral degaje m nan lari a. M ap vini tande, m ap pote yon bagay pou nou tande timoun mwen yo. Ok pitit mwen yo. Dakò. Sòti lakay li pou rive nan espas kote l ap vann nan, sa p ap pran l anpil tan. Luckner deja ap trennen bourèt li pou l rive. Pwawo yo kòmanse ap ranje, l ap veye kote yon premye kliyan ap sòti. Pake pwawo yo 5 dola. Gen sa 100 goud, gen sa 5 dola kouzin. Men pou 15 dola, m ba w sa pou ranjman. Ou ap fre kouzin, nan met nonm pwawo a wi. Menm si pa gen lavant, souri a toujou sou vizaj Luckner ki pa sispann mete anbyans pou atire atansyon kliyan yo. Ak pwawo nan men l, jèn gason an l ap chante, l ap danse. Ou di w se limena w ap mache prete pye pwawo. Lè matlòt kwaze w gade w tonbe rele anmwe. W ap fè ti sou mwen, pwawo ki nan kay la pa pou. Luckner te oblije rantre nan biznis sa aprè manman timoun yo te deside kite l paske l pa t gen mwayen. Rèv li se fè edikasyon pitit li, se sa ki lakòz depi 5 lane li oblije lage kò l nan pwomennen pwawo pèmèt li pran swen timoun yo. Sa k eksite m pou m al vann pwawo a, se pandan mwen gon manman pitit mwen, li te chwazi kite m. Li te chwazi kite m poutèt mwen pa t gen. Li te kite tout sa m te ansanm avè, fè ansanm avè l, li te chwazi, li vin wè m pa bon pou li, epi l kite m anba lavil la pou kò m, li te kite m poutèt m pa gen. Bon, m vin chwazi, m di konsa, Bondye, e pou w ban m yon komès pou m okipe timoun yo. Kouzin m gen 4 pitit, mwen gen 3 nan men m, youn, m fenk apèn gen youn la, men sa nan men manman l. Si anbyans li kreye pou vann pwawo a fè anpil moun plezi, gen lòt ki konn wè l mal. Luckner Dormelus, ki anpil fwa jwenn imilyasyon, di l p ap dekouraje, li kwè nan Bondye. M jwenn anpil difikilte. Yo, m konn ap vann li bay blag, ap ouvè, pran telefòn mwen ouvè sou ap pou m fè ti mizik sou radyo. Yo pran radyo m, yo pran telefòn mwen. Pafwa nèg yo konn ban m kou. Ou konprann? Nèg yo konn ban m kou, m pa kyè paske e lavi m m ap chèche. M pa kwè nan sa. E lè a chak lè yon moun fè m yon mechanste nan pwawo a, e lè a m pi bagay. E nan jalou. Menm atò kout poud yo banm nan pwawo a. Menm kout poud yo banm ladann. Pa kenbe mwen nan kèw. Gen gwo pake, gen ti pake, nonm pwawo tande m baw li gwo tande cheri. Yo tèlman renmen fason jan map vann li an. M pa gon zanmi timoun kòm granmoun konn fèm vann. Timoun kòm granmoun, tout nèt an jeneral. Jounen an ap avanse, menm si pa gen twòp lavant, gen plizyè moun ki achte kanmenm. Luckner deja voye yon ti monnen lakay pou timoun yo manje. Pandan tan sa, li pa dekouraje, l ap chante, se pi bon fason jounen an dewoule, e menm ti machann bò kote li yo apresye l. Li deja pral fè 6 è nan aswè, Luckner Dormelus ap pare pou retounen lakay li, li apèn depoze bourèt la. Antouka jèn gason an di l pa janm bliye tray li pase ak 3 pitit madanm nan te kite nan men l, anpil move lavi bat li, li di l kontinye ap lite. Luckner apèn gen yon lòt timoun ak yon dam ki pa menm kote avè l. Li toujou swete wè biznis li an agrandi, men poko gen mwayen pou sa, lamann pa tonbe ankò. Si yon moun ta vle ede m, bon, m pa wè sa m ta di, paske m konn ki radyo k devan m nan la, m konn ki radyo Bondye voye sou mwen la. Antoulèka, nou wè bouwèt yo, nou konn lè yon manman lage yon 4 pitit ba yon papa, nou konn kijan sa di. Ni tou nou konn lè yon papa lage yon pitit ba yon manman, nou konn kijan sa di. Ok, men pou nou ta ka ede m Radyo Karayib, pitit gason m lan yo, fanmi m yo, nou konn bagay yo. Bezwen kliyan ki bezwen pwawo, bezwen kliyan ki bezwen pwawo. Ayiti se yon peyi ant viv ak egziste, lamizè monte tant li, men sa pa anpeche gen anpil moun, jenn kou granmoun nan sosyete a k ap goumen chak jou ak lavi, menm si anpil fwa se dlo k ap boukannen sou manchèt. Ou di w se limena w ap mache prete pye pwawo. Lè matlòt kwaze w gade w tonbe rele anmwe. W ap fè ti sou mwen, pwawo ki nan kay la pa pou. Luckner Dormelus, papa 4 pitit, kreye anbyans pou vann pwawo, sa ki pèmèt kanmenm pitit li yo jwenn ti lamanjay, menm si se pa jan l ta swete l la. Antouka, nan yon tan ki pa twò long, pòt lekòl la ta dwe louvri. Luckner poko wè anyen pou timoun yo ki pral lekòl, men l ap kontinye brase lari a pou jwenn yon ti monnen. Rele nou rele men nonm pwawo, kriye nou kriye men nonm pwawo. la glwa, o.